Hello, bonjou guys, mwen se Boss Tipa. Anfèt, mwen pa sèlman konstriksyon sivil, m pa di m se yon medsen fèy 100% non, men kantmenm n ap panse. E jan ke m di nou an, sa nou ka fè nou fè, sa nou pa ka fè nou pa di nou ka fè l. E ban m prezante nou sa ke m vle di nou an la. Fèy sa ki se fèy zanmoyèt, pye sa n ap gade a la. E pandan m te resevwa yon apèl, e m di kantmenm m pa ka di m ap ka ede w a 100% non, men si sa posib ke m ap ede w. Ok? E dirèkteman la, mwen vin tonbe sou pye a la. La n ap wè mwen gen yon grap la. E mwen gen yon lòt grap ankò. E pa plis nan pye a. E si n ap gade tout sa se pye a nèt. Ok? Tout sa se pye a. Men m pa ta vle yo koupe l aprè non. Men sa ke m gen bezwen m ap annik pran l pou jodi a la. E men nan grap sa ankò li gen 2 grenn ladan l. M pa ta vle pran tout yon sèl kou, men l ap fleri la. Ban m swiv èske gen lòt grap toujou. Gen, ok, li gen lòt toujou guys. E gen lòt. Men sa ke m gen bezwen pou le moman an la, m ap annik pran epi rès la ap rete. Ok guys, abòne pou plis videyo. E si w ta bezwen remèd sa tou, tout moun konnen li bon pou fibwòm e li bon pou kis tou. E ok, n ap travay. Ok guys, Boss Tipa, men ni, men grap yo, men yo. Anpil moun gen bezwen men l difisil anpil pou yo jwenn li. Bon men banm pase menm, m pran pa m nan la. Ok, mwen tou pran pa m nan la. Mwen tou pran pa m nan la. Se ke mwen gentan gen pou 2 moun la guys. Nou gen 2 grap gentan bon pou 2 moun. Men jiska prezan, mwen gen yon lòt grap ankò, menm ke l pa rèk, men l ap sèvi. Ok. Pafwa lè nou pa jwenn grenn nan, se fèy la nou jwenn. Nou fè sa ke n ap fè a kanmenm ansanm avèk li. Men vi ke nou genyen grenn nan la, li plis enpòtan. Dakò? Li enpòtan toujou. Nou mèt abòne guys, abòne, abòne, m ap pote plis videyo pou nou toujou. Sou afè remèd sa ki se, ki bon pou kis e l bon pou fibwòm. Nou pral prepare boutèy la kantmenm aprè. Nou pral chache rès medikaman yo pou m kapab fè l. Dakò guys? Sa la menm jwenn 3 grap, m ka fè l fè nenpòt 4 boutèy. Mwen jwenn 3, m ap fè l fè 4. Ou konprann? Li si tèlman ra e remèd la pwisan, men m ap fè l fè 4. Abòne guys.